Pa gen kosmogoni san lame. Nou gen savan nan legliz la, mwen menm m pa anyen. Men depi legliz, depi Jenèz, nou wè rekonesans kesyon lame a. Letènèl pa jwe. Paske lame se defini kòm yn fòs konstitiye antan ke garanti de sekirite. Pa al chache l nan lòt liv pou w jwenn li konsa. W ap jwenn menm bagay la, men nan nenpòt lòt jan. E se privilèj Bondye ba ou. Ame, se fòs konstitiye an vi de garanti la sekirite. Letènèl konnen kijan bagay la ye, lè l fin fè tout kosmogoni an, li enstitiye lame l ladan l. Alò, ou menm ki sou latè, ki kite moun ap pase w nan tenten, reprann ou. Gen anpil traktasyon k fèt pou yo te kraze lame Dayiti. Anpil moun kontan lè lame a kraze. E kounye a bagay la vin yon sijè de diskisyon san eseye de ryen konprann. Nou kite emosyon mennen nou. Lame a pa bon, lame a pa bon, se pou yo touye yo, lame a pa bon, lame a pa bon. Gwo chèf yo dakò pou yo kraze yon enstitisyon fòt, sèl enstitisyon fòt ki te gen nan peyi a. Nou pa janm rezone, paske serebral nou, tèt nou, rezon nou pa fonksyone, se emosyon nou, se yon bagay pa bon, retire l, yon bagay pa bon, jete l, men ak kisa n ap ranplase l? Makout, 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 makout. Mwen menm mwen wè yon pakèt bann viktim ki prezante tèt yo kòm viktim, alò se moun ki t al nan lagè epi yo pèdi batay. Kounye a tout ap fè fim pase yo gen kòb pou yo montre kouman Divalye t ap touye moun. Tout moun sa yo se moun ki te vin pou touye Divalye. Pa gen youn ladan yo ki inosan. Alò si ladan yo gen ki ret atè, se Divalye ki responsab. E si jodi a nou pa gen yon chèf, gade kijan moun yo mete Estime deyò nan peyi a. Estime pa t janm manyen pèsonn paske l ap fè devlopman. Podyab malere a. L ap fè devlopman, li pa janm manyen pèsonn. Yon bon maten, Maglwa sot nan kazèn nan, li travèse, li di Estime, ey, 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 epi l fè yo mare misye. Kilès moun ki ka di kisa yo te repwoche Estime? Pèsonn moun pa janm konn kisa yo te repwoche Estime. Maglwa annèk parèt li di l sòti la a. Ou menm nan tèt pa ou, kòm malere, ou panse se lame Dayiti ki t ap fè koudeta yo toutan? Ou pa kapab konprann ke tout koudeta yo te kòmandite. Alò se Maglwa ki te leve pou kont li. Epi kou l fin mete Estime deyò, Estime pati al an Frans, epi li menm kisa l fè? Li envite dènyè kras boujwa ki gen nan peyi a, l ap fè bal nan palè tout lajounen. Lè l rele Duvalier, pou Duvalier vin travay avèk li kòm minis de la sante, paske Duvalier te sekretè deta de la sante sou Estime, Duvalier di, men, ou pa ka mande m sa? Bon, nèg la pa fè anyen, gad sa w fè nèg la. Kounye a w vle pou m al travay avèk ou, sa vle di sa w fè a, m dakò avè l? E depi lè a, Duvalier oblije antre nan mawon pou jiskaske Magloire pa prezidan ankò. M pa janm tande pèsonn moun ap di sa an Ayiti. Men tout moun ap pale de Duvalier. Kisa y ap di? Duvalier te sesi, Duvalier, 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 Duvalier. Epi lè w ap gade yo, tout se moun ki t ap finanse kamoken, tout se moun ki t ap finanse koudeta. Men nèg la fè 13 an sou pouvwa a, li deranje 13 koudeta pou l te ka ret la, pou l te fè yon revolisyon politik, pou ti bway la te kapab fè yon revolisyon ekonomik. Tout moun yo fè tèt yo pase pou viktim, men tout moun yo se moun ki te vini pou yo touye nèg la, nèg la touye anpil ladan yo. Fò nou jwenn yon moun pou di nou sa yon lè, paske quand l'histoire est écrite par des vaincus, se moun k ap jemi, mizè yo te pase sèlman n ap tande, men fò nou tande moun ki te la, ki pa ni venkè ni venki, men ki de moun ki vécu l'histoire, ki konnen kisa bagay la te ye. Bagay la, se ke lè yon nonm lakay ou, yon lòt vini pou l vin desann ou, si w desann ni anvan, ou pa responsab. Claude se tonton makout. An verite, pito m tonton makout, tan m zenglendo. Paske jodi a, peyi nou an pa dirije. N ap pede rele bagay yo vòlè, men se des terroristes. Salomé Charles mouri yè. Ce n'est que le commencement de la douleur. Si Bondye pa fèmen nou anba, tout moun ap di m, Claude, mete w a kouvè. Claude, mete w a kouvè. Mwen menm, mwen li nan Bib la que mes jours sont comptés par l'Éternel des armées. Pa gen okenn moun ki gen dwa sou vi m si Letènèl pa ba l pèmisyon. E mwen di moun nan, si l tire m anvan, se yon viktwa. Paske m pare pou m al nan syèl. M pa pè pèsonn. M pa pè lanmò tou. Moun pa bezwen pèdi tan yo gen pitye pou mwen. Lè w ap priye pou mwen, pa mande Bondye pou m al kache, paske m pa rat, m p ap al kache ankenn kote. Mande Bondye pou m gen kouray pou m kontinye di laverite jiskaske l rele m. Paske m p ap demòd. Peyi m pa t konsa. M te gen yon peyi moun te gen dwa mache. M konn sot Pòtoprens a 10 è di swa a pye. M fin manje fritay. Lè m fini, m monte Petyonvil a pye m al dòmi. Nou pèdi peyi nou. La CIA, pa gen moun k ap travay avèk li. Gon pakèt bann moun ki nan CIA an Ayiti. Yo tèlman wè se yon bagay de prestij, blan an pa vle moun konnen si l nan CIA, ti Ayisyen an kontan pou yo konnen l ap travay a blan an. Pa plen moun ki nan FBI an Ayiti la? E gwo plase wi, gwo boujwa, gwo nan makèt, gwo ansyen jeneral, yon pakèt bann gwo nèg ki konprann yo gen dwa de vi e de mò sou tout moun. M ap eksplike w, se Letènèl ki bay moun souf, se Letènèl ki retire souf. Nenpòt moun k ap chita yon kote pou l ap reflechi, pou l konn kilè l ap vin touye moun, Letènèl ka koupe souf li. Paske Letènèl te di nonm nan move rich la, et si ton âme t'est redemandée? Tout grenye m plen, kounye a m pa gen anyen pou m fè ankò, mon âme vit, banboche, repose-toi. Anpi Letènèl di l, aujourd'hui même, ton âme te sera redemandée. Tout bagay ou sanble yo, kisa w ap fè avèk yo? E mwen menm, mwen di w se pou sispann tranble. W ap mouri jodi, w ap mouri demen. Ou bezwen mouri vyeyès? M gen 72 an, m gen doulè nan tout kò m depi kounye a. Jezi Kris vini, l fè 33 zan, l monte monte l al fè wout li. Pa gen okenn moun ki vin fè matyè sale isi. W ap goumen pou w pa mouri, w ap mouri kanmenm. Enben, mouri tankou moun. Letènèl konnen enpòtans lame a. Li fè inivè li, li te konnen ap gen pakèt bann agresè k ap vin jwe. Mwen vle di w la création est un système. Ou konn sa k rele ekosistèm? Nou tout la konn li pase m. Se tout bagay ki nan sistèm nan yo rele konsa. E se youn avèk lòt ki fè ekilib sistèm nan. Lè youn pa la, sistèm nan toujou dezekilibre. Gade nan Jenèz chapit 2 vèsè premye pou wè kisa Labib di. Letènèl rekonèt lame. Non sèlman istorikman se lame endijèn ki te ba nou peyi nou, men Letènèl rekonèt lame. Poukisa pou moun yo rete pou yo fè yon dezòd, pase etranje vin di yo lame a pa bon? Pase boujwa yo, yo vle pou yo fè sa yo pi pito nan peyi a, fòk yo te detwi lame a pou yo ta gen espas pou yo fè sa yo vle. Jenèz chapit 2 vèsè premye, kisa l di? Ainsi furent achevés les cieux et la terre avec toute leur armée. Système de défense automatique garanti. Se poutèt sa k fè moun yo bezwen, depi an 1970, moun yo vle vyole atmosfè la pou yo ale nan lòt planèt. Men se paske Letènèl te mete defans ki fè bagay sa a pa fèt. Alò nou menm, nou ret la, nou wè ame a kòmsi se moun k ap tire kout fizi. Comme pour montrer qu'il ne s'agit pas seulement des éléments de la nature, dans Genèse chapitre 21, verset 22, allez regarder avec moi, la Bible dit, en ce temps-là, Abimélec, le roi, accompagné de Picol, chef de son armée, parla à Abraham. Genèse 21. Abimélec a déclaré à Abraham : Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Abraham lui-même, il avait son armée. Il est le père de la foi. Et moi, je vous dis ce matin que Dieu dirige directement les armées des cieux. Qu'est-ce que j'ai dit ? Même s'il laisse les hommes faire, mais il a le pouvoir de décider à qui sera la victoire. Il a dit très bien que ce n'est pas le cheval qui donne la victoire au cavalier. Dans Ésaïe chapitre 43, il dit : Qui a mis en campagne des chars et des chevaux, une armée de vaillants guerriers soudain couchés ensemble pour ne plus se relever, anéantis, éteints comme une mèche. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Mesye yo te gen lame a, yo te kontwole peyi a. Si w sot isi a, ou pral yon lòt kote, lè w rive, se pou w pase nan pòs, pou w di kiyès ou ye, kote w soti, ka ki moun ou prale, kisa w pral fè, konbyen tan w pral fè. Epi y ap tann ou tounen pou fè menm egzèsis la ankò anvan w tounen lakay ou, pou yo si ke w pa t vin fè dega la a. An 86, lè dezòd pete nan peyi a, nasyon an te ankò entèlijan, paske tèt li potko fin lave. Li te òganize brigad de vijilans pou l te pwoteje tèt li. Lè yon enkoni parèt nan yon katye, se pou w esplike sa w bezwen. Paske peyi a pa an sekirite, si yon enkoni parèt, se pou w di sa w bezwen. Jodi a, kesyon brigad de vijilans nan peyi a se yon nesesite. Si yon moun se pa nan katye a w rete, ou pa ka vin met dife nan katye a. Si yon moun se pa la w rete, ou pa ka vin boule kawotchou la. Ou pa konnen konbyen moun ki gen opresyon, ou pa konn konbyen timoun ki la, ou pa konn konbyen moun ki asmatik, ou pa konn ki dezòd k ap vin fèt la. Paske ou menm ou pa ret la, ou vin ou fè yon dezòd, ou al fè wout ou. Men kounye a la, nasyon sa nou vin gen la, se yon nasyon rat, se yon nasyon koulèv, depi moun yo vini, e m pa konn wè misye la non, epi tout moun kou rantre anndan. Au Canada, à un moment de la durée, la gendarmerie pa t gen kapasite pou l te rezoud pwoblèm banditism nan peyi a. Se sosyete a ki te kanpe, ki di sa nou pa pran nan men yo. M ap esplike w, gen yon pakèt bann moun ki gen yon diskou demokratik la k ap touche. Men se ou ki pèdi pitit ou. Se pitit ou ki pa ka ba l lekòl. Ou peye lekòl la wi, men pitit la pa ka ale. Moun y ap touche. Lè yon moun te byen tonbe, pèsonn pa pale. Kou se yon vakabon k tonbe, tout moun tonbe pale anpil. Paske moun ap resevwa lajan nan Human Rights Watch k ap sòti nan peyi blan pou kenbe mizè, pou kenbe dezòd la la. Boujwa ap finanse malere anba nèt ki pa jwenn ankenn lòt kote pou l manje, manifestasyon an vin tounen yon pwogram pou li paske se la l fè yon ti kòb. Epi moun k ap goumen pou yo wè si y a kanpe, se yo menm sèlman y ap touye. Konbyen gran nèg ou janm tande k tonbe nan ensekirite? Ouvè bouch ou reponn, kapon, osinon leve w al lakay ou. Konbyen moun ou konn wè ki gran nèg epi w tande ki tonbe nan ensekirite? Anwo nèt ap finanse anba nèt. Paske y ap aplike yon politik. La politique de Franklin Delano Roosevelt, ki di se pou yo separe peyi a, pou moun a pye pa vle wè moun nan machin, pou moun a soulye pa vle wè moun pye atè, se pou peyi a rete divize, paske si nou kite peyi sa a kole tèt li ansanm, nou p ap ka kenbe l. E depi Franklin Delano Roosevelt fin fè bagay sa a, li lage yon foumi pikan nan peyi a. Anwo itilize anba nèt. Malere k achte yon ti machin dezyèm men, se machin pa l la k boule nan lari a. Paske se moun klas mwayèn nan ki pa gen dwa fè ankenn efò. Li pa gen dwa antre nan biznis, paske si l vin antre nan biznis, l ap vin yon elit ekonomik, l ap kapab konkiranse avèk moun. Fòk li ret anba, fò l ret kote l ye a, se konsomatè pou l ye, li pa gen dwa janm pwopriyetè. Yo prepare timoun nou yo lekòl, timoun nan prepare pou l al travay a moun. Men byeneme, se pou yo prepare w pou w viv. Se pou yo, m al aprann yon metye, lè m fin aprann metye a, kounye a fò yo montre m ki teknik pou m fè, pou m kapab devlope m, tèt mwen anndan metye a. Nou moun ki al aprann yon metye, ki inivèsitè, fò w wè kijan ou ka akonpli tèt ou anndan pwofesyon an. Men moun yo fòme pitit nou yo ou jan, moun nan fòme pou l al travay a moun. Donk, li fòme pou l al fè lòt moun fè lajan, anpi li menm pou l rete yon salarye. Enpi ti kòb yo ba li a, se mezi pou l manje, li pa fouti ka gon bèl kay. Anpi lè l gen 60 an, yo voye l ale, paske yo pa bezwen po sitwon an ankò, l pa gen ji. Anvan l gen 65 an pou yo ba l pansyon l, y asire yo ke yo revoke l. Ke m eksplike yon pawòl. Si tout moun ki gen lespri ann Ayiti te konprann sa sa vle di, fòmasyon dantrepriz. Fòmasyon dantrepriz. M se yon kontab, ki jan m kapab itilize kontabilite a pou m reyalize tèt mwen? M se yon jesyonè, ki jan m ka reyalize, pou m reyalize tèt mwen? Petèt ou gen dwa lekòl avèk yon moun ki gen lajan, Moun ki gen lajan ap jwe domino, l ap jwe bakara, l ap jwe sesi sela, l ap dòmi dòmi l, epi l ap veye nan klas la kilès ki fè gwo mwayèn, paske li menm li gentan gen kòb pou l al envesti, l ap chèche moun ki pi fò a pou al travay avè l. Donk, depi lekòl li gentan ap pran kilès ki pi savan pou al vin domestik li pou yon salè. Travay avèk moun prèske vin yon mechanste paske lèzòm twò mechan. Tout redi w redi ou pa ka jwenn lè debou. Epi gen yon lè k rive menm lwaye kay ou pa ka peye ankò. E chak jou k pase se fèb ou vin pi fèb. Ou pèdi kouraj ou. Pitit ou pa ka fini lekòl. Timoun yo oblije pati isi, pati laba. Gen de lè se kanntè yo oblije pran. Paske anwo ap finanse anba nèt, epi ou menm ou nan mitan, ou pa ka fè yon pwogrè. Si pa gen yon fòs ki vin di non, mwen di ou mal pa gen fondman. Mal pa gen bafon. Moun k ap fè mal, tank li pa jwenn yon fòs ki di l arete, l ap kontinye. Sètadi nou tout la, nou se yon pakèt bann pijon k ap tann kilè pou yo vin chache nou. Menm jan avèk Salomé Charles. E li gran tan pou nou konprann se pa Bondye ki di sa. Li gran tan pou nou pa konprann ke gouvènman yo, yo la pou garanti enterè boujwa ki mete yo. Èske w te gen kòb pou finanse eleksyon? Reponn mwen. Non sèlman w pa gen kòb pou finanse eleksyon, men yo met nan tèt ou avèk fòs ke politik se bagay moun sal, ou p ap al vote. Menm si w te vote, vòt pa janm met moun opouvwa vre. Se pèp ki rive nan nivo de konsyans ki kanpe l di non, nou p ap kontinye aksepte sa a. Li gon jan pou l fèt. Ni an plen moun k ap pipi nan sal la la. E konsa nou konprann delivrans la ap vini an. Et moi, je vous dis que Dieu dirige directement les armées des cieux. Nan Ezayi 45, vèsè 12, Bib la di, Letènèl k ap pale, C'est moi qui ai fait la terre et qui sur elle a créé l'homme. C'est moi. Ce sont mes mains qui ont déployé les cieux. Et c'est moi qui ai disposé toute leur armée. Men byeneme, Letènèl kwè nan fòs defansiv ki jis. Letènèl kwè nan fòs defansiv ki jis. E maten an, Bondye poze yon kesyon nan Ezayi chapit 3 vèsè 15. De quel droit De quel droit foulez-vous mon peuple? De quel droit écrasez-vous la face des pauvres, dit le Seigneur. l'Éternel des armées. Machin sa ki konstitiye pou prije Ayiti, pou fè klas mwayèn nan tounen popetwèl la. E se li menm Letènèl poze kesyon sa a nan Ezayi chapit 3 vèsè 15. Se pou w al gade l ou menm a je w, e se pou w li l avèk bouch pa w, pou w pa konprann se pawòl pa m li ye, e se pou w di l jodi a sou Facebook, sou YouTube, pou lemonn antye tande l. Letènèl pale avèk boujwazi sa a. Li pale avèk entelektyèl k ap pran lajan nan men boujwa pou ekri liv, k ap miltipliye manti san fen. Y ap resevwa lajan, y ap resevwa pri, y ap mete estati yo nan peyi yo pou fè moun konprann yo se yon afè. Epi yo gen yon demi verite pou tout moun ka kontinye koute yo. Y ap masakre la mémoire et le mental d'un peuple. E Letènèl poze oligarchi ayisyèn sa a kesyon. Li mande l nan Ezayi chapit 3 vèsè 15, De quel droit foulez-vous mon peuple et écrasez-vous la face des pauvres? Li l pou mwen silvouplè. Dit le Seigneur, l'Éternel des armées. E mwen m mande w sa o non di Sentespri, sòti la a avèk kesyònman sa a, kite l kontinye nan tèt ou. De quel droit foulez-vous mon peuple? De quel droit écrasez-vous la face des pauvres? Dixit l'Éternel des armées. Ke Bondye beni w.